Fò m reflechi, fò m chanje. Li pa bon. Nou ka poze nenpòt ki aksyon devan tout moun paske nou se enfant de la lumière. Fò m reflechi. E sa m pral fè pastè ke m pa ka wè a, li pa selon la lumière, li pa dakò avèk le royaume de la lumière. Fò m chanje konsepsyon m sou li. Timoun limyè dwe viv tankou moun ki nan limyè. Ou pa wè moun ki fè lougawou, ou janm wè yon moun k ap vole lougawou lajounen? Non. Depi m timoun tande y ap di bon lakay mwen gen lougawou. Men yo di se lannwit. Poukisa? Se yon movèz aksyon. Se yon bagay sal lougawou a ye wi. Ki jan w dakò pou moun ap fè lougawou an plen midi? K ap kòche pitit moun pou manje? Se bagay grav, li p ap fè l lajounen. Se aksyon dè tenèb. Petèt sa se nan sware yo pase. Si n ap fè bagay an kachèt, kanpe. Li pa bon. Aksyon dè tenèb. Pou moun ap gade nou, nou pa bon. Men depi nou ka wont sa n ap fè lajounen, kanpe sou li. Se aksyon tenèb li ye. Pa kontinye. Autrefois, vous étiez ténèbres, mais maintenant vous êtes lumière. Vous êtes lumière. Men gen bagay moun ap fè, yo festwaye tèt yo, yo fè nan prezans tout moun, yo reyini moun an piblik. Mwen se son de bòn choz. Men les choses secrètes, se bagay ki terib. Bagay sa yo pase dans le royaume des ténèbres. Sosyete sekrèt yo, gen bagay ki pa fè an piblik. Se bagay grav pou moun asiste. Men legliz yo reyini le maten an plen midi, tout moun gen dwa vin asiste. Tout moun gen dwa antre legliz vin asiste. Nan lòj yo pa kite tout moun antre non. Sa ki nan lòj, se bagay sal wi. Tout moun pa gen dwa antre nan lòj non, men tout moun ka antre legliz. Paske se wayòm limyè ki reyini la wi, ti limyè yo la wi. Moun ka tout moun ka antre la. Mentnan, nou bezwen redwi bagay la sou yon kesyon dendividyalite. Fò chak kretyen kapab pran responsablite pou l di nou se timoun limyè, n ap viv kòm timoun de la limyè. Pastè Wikenn pa bezwen la. Manm legliz la bezwen wè nou. Men nou menm dwe pran responsablite pou nou viv tankou timoun k ap viv nan limyè. Menm si moun ap gade nou, menm si moun pa gade nou. Fò nou aji kòm de saj. Pa kòm de fou. Gen moun ki aji an ensanse. Maten an m te kontan wi pou m avèk nou byeneme. M kontan anpil. E mwen kontan wè nou. Men m ankouraje nou, jodi a nou gen yon privilèj anpil moun pa genyen. E nou chante, nou di poukisa se nou menm Bondye chwazi. Valè moun nan fanmi nou yo ki pèdi, ki vwayaje. Pi gwo chagren ki nan kè m a 16 an m pèdi papa m. M chè pou Kris. Mwen avè nou separe pou tout letènite. C'est dur. Men mwen Bondye chwazi m. Mwen menm. M se enfant de la lumière. Gen anpil moun nan fanmi w ki vwayaje deja, ki mouri deja san Kris. Yo pèdi pou tout letènite. Pouki se ou menm Bondye chwazi? Pouki se ou? Pouki se ou? Ou fè pati des enfants de la lumière, les gens qui ont part dans le royaume de Dieu. La Bib di nan 1 Pyè, Pyè di konsa, Bondye patisipe avèk nou, fè nou vin patisipan de sa nature divine. Nou vin genyen letènite nou avèk Bondye. Bondye est éternel, n ap viv pou tout letènite avèk Bondye, wi. Nou patisipe nan nati divin Bondye. Quelle grâce, quel privilège! Men nou dwe mache kòm timoun limyè. Nou pa dwe mache nan tenèb ankò. Nou pa dwe pwodui les fruits des ténèbres. A wi, nou etranje, nou lakay nou. Lè Jwif 3 fè yo konnen kaptivite, wi. Danyèl se te nan etranje te ye, wi. Nou renmen istwa Danyèl nan fòs lyon an. Li di, non, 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 non! Wa, m pa ka fè sa. E m sot ann Izrayèl, se Jwif m ye, wi. Moun limyè, wayòm limyè a, Jwif, wi. M pa ka vin la, menm si m esklavaj nan Ejip pou m fè nenpòt ki bagay. Danyèl di, non, non, m pa kapab. Menm si nou o Brezil, nou pa lakay nou, menm si gen difikilte, men sa pa retire nou nan wayòm Bondye a, non. Nou toujou timoun limyè, se pou nou kenbe tèt nou kòm timoun limyè. Bon, li difisil pastè Jules, m konnen m nan menm sitiyasyon an, m konnen sa. Men nou se timoun limyè, fò n viv kòm timoun limyè. Se sa Bondye fè de nou. E m ankouraje nou, kèlkeswa jan sa ye, annou kontinye viv tankou timoun nan limyè yo. Pa aji tankou moun fou, pa aji tankou ensanse. Reflechi sou aksyon nou yo. Reflechi sou sa nou ap pale. Reflechi sou kote nou prale. Reflechi sou konpòteman nou. Sa nou ap fè. Paske nou fè pati wayòm limyè a. Ke Bondye beni nou. Amen.